Li enterese, monchè. Ah bon? Ah bon? Ah bon? Chérie? Bebe! Kounya m ap pale de ou la wi chouchou. Kòman w ye? M anfòm chérie. Waw, mèsi chéri. Oh, sa sa, kòman w ye? Sa va maten an, sa w regle? Kòman w bèl konsa? A ou konnen, lè w nan lari lè w ap chache konsa, oblije pa mache nenpòt kòman non. Mwen pa gon bagay nan men m. Hehe, kòman ou bèl anpil wi. Kote w ta pral la? Lè a depan m ap rive la, m kontan ti pastè k ap koze ansanm avè m la wi bay. Oh, oh, ou gentan nan ti koze menm. Ah, l ap pale avè m, l ap ban m pawòl, men l ap menm avè m menm. Mwen menm depi lontan m gon zanmi m la pitit ki ap viv avèk mari li marye a mari chak jou pou m al lakay li m pa janm gen tan bon jodi a la dènye jou pou m pase kay fi a. Ah men ok wap fè sa kounya la? M ap fè sa kounya men on ti tan ankò Enben ok m pap ka di w ann al avè m non paske m pral kay on nèg la baz li pran randevou depi maten m prale. Tcheke w ap tcheke. Ah non m pa konnen non l ap koze avè m si l vle kay mete m pa konnen. Si lè kay mete w ap pran kay la. Mwen m wè anpil moun ap viv vi a mari yo mwen m bezwen viv vi a mari m bezwen vi yon nèg pou m viv vi ansanm avèl. Konsa zanmi m nan rele m la li di m li tèlman byen pase a mesye sa, li tèlman byen pase sa vle di pou jan l eksplike m nan telefòn nan m vle se wè pou m wè kijan l ap byen pase. Bon pou sa tou m anpil moun bò lakay mwen ki ka viv a mari yo m tèlman anvi gen yon nèg la pou m viv avèl byen. Ay pitit. Mwen m gade wè lòt semèn nan la lè zanmi m nan fin eksplike m kòman l ap pase konsa de prè gade kote m pase nan lari a m aprann kenbe youn konsa m kidnape l. Mwen wè sa m pral lakay li a la, kit li vle m li pa vle m ap kidnape l fò l avè m. Chèche kèk bous tou wi ki gen kòb. Ah pitit m pap kite m ale. Pa kite m atè non lè w jwenn bagay yo. Non m ap fè nèg pou ou wi. Ebyen ok pa gen pwoblèm n ap pale. Dakò. Ebyen ok babay. Kounya la, sa w ap fè deyò a la toujou la? Ah ou konnen ke M gen bò ti mesye yo la. Ok. M konnen fò pa tèlman bay deyò a wi cheri. Ou konnen lè fwa n ap pataje ti ide nou, bagay sa yo, ou konnen. Menm ke dèfwa e nou k koz men, ou konnen. Chita avèk ti mesye yo n ap pale avèk yo. Ok. Apre sa, bebe manje? Li manje wi. E ou menm ou manje? M manje wi cheri, e ou menm? Ok. M te pase nan restoran anlè a, m manje pase. M konnen lè pitit la vrèman. M gentan konnen ou pap gentan fè manje pou rapò timoun nan. Cheri, kote w wè m fè ti kouche la? Talè la ou wè pwoblèm l ap ban mwen, pede kriye. Menm lave m ap lave la fòk m kenbe l nan men wi cheri. Ou pa kite l kriye? Non m pa kite l kriye. Se pou sa m ap byen viv avè w, m ap okipe w, pou tout sa w bezwen ou mande m li. Wi cheri. Tout sa timoun nan bezwen mande m li. Ok cheri. M pa gen pwoblèm sa yo. Dakò cheri. Ebyen m pap rete non cheri, m pral travay paske. Ah ok cheri ok. M pap rete. Waw mèsi wi cheri. Dakò cheri. M veye rad la cheri. Dakò. Ok chouchou, fè pridan wi bebe. Mèsi. Ok cheri. chita non. Sa k regle menm? Ah, ou konnen. Mwen la cheri. Mwen m pa wè w, m pase wè w. Mezanmi cheri ah. Oh, mennaj ou sou kè w. Oh pitit, mari m tèlman ap byen viv avè m. Waw, li k pote ti flè sa mwen apèn soti la. E sa fè m wè w kenbe ti flè a nan men w konsa w ap bo la. M tèlman damou l men bebe anndan wi. E vre? Wi. Hola bebe! Sa w regle menm Fafane? A pa mwen m chita. Mezanmi, mwen se bèl w ap bèl. Mwen se bèl pa bèl sa w menm pa janm pa wè moun ap bèl ou menm. Ou pa bèl vre? Ou menm w ap bèl, mennaj ou sou kè w. E vre wi, m renmen l anpil, li byen vivan epi tout sa m mande l li ban mwen. Ebyen l bon pitit kenbe la. Li pote ti flè sa mwen. Pa lage l, kenbe l byen di. Waw, m pa ka dòmi san li, m pa ka viv san li. Paske ou konnen tout bon yo nan men mèt yo nan moman la. Wi, m kenbe l di wi. Se sa. Wi. Sa mwen remake mesye, anpil de fwa ou konn ap di yon bagay lè w timoun, ou pa wè lè w timoun ou konn ki bagay ou toujou ap pale. Alèz monchè, ou pale yon bann bagay, defwa yo pa menm gen sans menm. Yo pa menm gen sans, sa m konn sa m te toujou konn di, m pap met fi nan kay, kòmsi se wè m wè m ap plede jwenn fi, jwenn fi, jwenn fi, kòmsi rantre sòti ansanm avèk yo men m pat janm gen lajan pou m fè yon fi non. Anben si w pap met fi nan kay, kisa w ap fè? Gason. Non l pa gason monchè, ou pa konprann. Sa vle di, moun nan vini nan kay la, li fè nou pran plezi, moun nan ale, yon lòt vini, li pran plezi, yon konn ale. Ou pa konprann nan sans nou di a. Bon, mwen m met fi nan kay baz. Regrèt m te met manzè nan, gentan met manzè nan kay la. Sa k fè w gen amou yon timoun avè l. Enben w pran kou. Yon timoun avè l. Misye pran kou. Bann grenn deyò a menn. Bann grenn deyò a. M pa t dwe gentan kouri al met fanm nan kay menn. Gentan fè yon timoun menn. Sa k fè foutè nou kale konsa. Apre sa, kòman l viv avè w menm? Trè byen, byen viv, li damou, li pa gen okenn defo. M pa konn aprè. Non, pa gen defo. Ebyen m byen kontan wi. Ebyen m swete w kenbe kenbe la byen di ok. M pa konn li menm si l ap koz. Bon. M pa konnen men l ap byen viv avè m. L ap byen viv avè m. M kontan sa wi epi pa fè l fache tou. Ah non cheri, m tèlman renmen l. M wè sa, paske m wè e bon w ap plede bo ti flè sa. M tèl epi l santi bon, se fon ti sant epi pa pre non. Kounya ou pa al chache nèg ou tou pou ba w ti flè, chak jou wi l antre. Pot yon ti bagay pou mwen. Li bon, li bon men lap gatew tou wi nan menm tan. Ebyen m konn se konsa, m pa konn demen si Dye ve kijan sa ap ye, ou pa konprann. Men m renmen l, m renmen l anpil. Jou l fè m yon bagay map tou mouri. Map tou mouri. Bon m kwè si ke ou renmen l li renmen w, li pap fèw yon bagay ki depase. Ou kwè sa? Men li gate m anpil, anpil, anpil. E premye pitit mwen m fè ansanm avè l. E l renmen ti pitit la anpil. Li potko gen pitit. Kenbe l dur. Ok sista. Mezanmi madanm sa fè lontan wi. Bon konnen. Nou la nou poze nou akoz de maladi sa moun pa ka pran lari. E sa madanm pa soti non e li menm kal travay mwen m chita lakay m chita. Ou kontan tou. Ou kontan. Mwen tout jounen dòmi dòmi m pran swen ti bebe a m fini. Manje. Wi. Bwè dlo glase. Oh e sa k bon wi pitit. Ay. Ay madanm. Gade si w ale la. Paske m pap tèlman rete non, kòm m pa twò m pase wè w men m prale wi. Ebyen ok cheri. N ap wè lòt fwa. Men ma ou byen wi pitit. Ti pitit sa w ba li a. Li avè ti pitit la sanble. E vre. Wi koulè l li pran. Kenbe l, kenbe l, kenbe l tande cheri. Ebyen ok cheri dakò bebe. Dakò mon amour. Sa cheri m pap. Sa m pral fè la? Bon, m oblije pran lari a wi la, pa gen afè. M pa ka ret de men vid, pa gen lajan non. Sa m pral fè? Ay! Avan m raple m gen yon moun k ap pale m de maestro, kòman? Maestro, maestro, maestro Dave, je crois, wi. E bèl ti flè l pote pou mwen. Pote ti flè pou mwen. Bebe wap dòmi cheri? Wi lap dòmi. Wè papa l gentan bal love la wi. Papa l annik bal love la l gentan ap dòmi. Waw banm fon ti kouche ti flè a bò kote m la. Si m tèlman wè sa avèl. Tèlman wè sa avèl la kite ti flè a la kòm se li menm. Waw m pa kwè gen moun kap bon nèg konsa non. M tèlman damou Dave. Koko, an bagay gen di menm. Ah, misye ap flannè. Se yon sèl bagay li menm. Misye pral pou fini la, misye gen ap flannen. An, l te pale avè w? Misye ap byen pase. Se tou kanpe konsèy l ap bay li menm, m pa konnen kote l jwenn avèk yo non menm. Monchè, konsèy li yo, se konsèy li yo ki toujou bon wi papa. Konsèy li yo toujou bon. Se pa sa. Poutèt. Mwen yo pase la yo soti la. Wi poutèt pou byen di w, gon fason ou gentan ye, menm lè moun nan ba w konsèy, ou gentan konn kisa w pral fè mèt la. A e konsèy li yo. Konsèy yo. Mwen m gentan konn kisa m pral fè mèt la. Konsèy li yo pa itil mwen. Oh. Mesye sa k gen la? Bòs la, kounya l ap pale byen de ou la. Sa k gen menm papa? Monchè m poze, m konnen kowòdinasyon ansanm avèk moun menm. Se pa jwèt non. Non, w afè kach ne, kach ne, tout kote w pase kounya se kach ne. Menm souf ou prèske pa ka pran non papa. Pafwa m konn rete m pa menm ka respire anba la. Lè m rive yon kote m alèz, chèf ap pase la. Mwen kach la m retire l. Lè sa ka kèk fanm ni soti wi. Sa k pase menm, sa nou fè la? A nou poze la pou gade menm. Kòman bagay yo? Fanm ni ye, ou konnen bagay yo konsa li ye. Kòman fanm nan? Ou pa janm pa pale de fanm. Ebyen, si n pa pale de fanm, de kisa pou n pale ankò nan vi a papa? Misye pa konnen e yon bò, yon kòt nou yo te pran, yo te kreye fanm. Mezanmi. Nou pa ka pa renmen fanm menm. Nou pap janm pa pale de fanm konsa. Men se sa li ye, men kèk fwa fò w bay tan w pou w pale de kèk bagay ke w dwe aprann. Paske lè w rete nan fanm, nan fanm, nan fanm, kisa w pral aprann? Lè w fin gen fanm nan nan kay, deja se gason k pran responsablite fanm. Lè w fin pran l kounya la w pa prè pou w pran responsablite l. Men kòman w pral jere sa? Sa konte tou wi. Misye resi di yon bagay wi nan sa. Men sa pa ka fè nou pa. Nou pa banboche. Nou konn jan n jere bagay yo tou. Èske w konprann? Depi n pa gen kòb nou pa rele yo. Wi. Maestro Dave. M pral pran lari a. Si Bondye te pale nan kè l, li te pase nan menm wout avè m. Bagay m tande misye ap bay kòb deyò a wi. M gon plan, m pral fò m oblije nan lari an pou m pran. Petèt m a kwaze a misye. Si m kwaze a misye, ban m bwè ti san anvan m ale. Si m kwaze a misye, l ap fè m byen anpil. Pase m de men vid la, m ba w sa m fè. M pou kò m. M pa ka ret pou kò m non. M pran lari a. Woy, Christelle met fanm sou ou. Aranje m la, m pran lari a, petèt m a kwaze a misye. Kwaze avè l la, l pa rele m, m ap rele l. A m pa ka rete pou kò m. Peyi fèmen. Nèg gen kòb li ret nan mouda yon sèl fanm, ki bagay sa? Aranje m la kote m kraze. E m pa ka pa bon. Ok. Ale konsa. Al pran metwo la. Ok. Al pran metwo la. A chèche pou nou aprann kèk bagay. Avan men, m wè youn, bouda l di, Jakmèl, Benè, Jakmèl, Benè. Eh boule. Ou pran feeling nou ladan nèt wi. Mache dan men. Mwen sa m ta fè men malerezman. Malerezman madanm mwen te bò kote m nan. Ou pa kapab fè. Pa kapab menm. Santi m ta manzè de etap m fè l ale pou mwen. Men non, ou te gentan gen madanm ou pa ka wè nan lòt ankò. Sa w wè a se madanm yon lòt li ye wi. Ah monchè. Non monchè. Men men e sè m li ye ki te mele. M mèt ansanm avèk madanm mwen si m ap ba yon fanm yon nimewo telefòn mwen madanm mwen pa ka wè non bòs. Si ou wè kounye a pandan w gen pa w la ou pa fè m prezantasyon. Kounye a la ou gade ou wè mwen menm ki gentan al file l kounye a la ou vin gade kounye a ou wè m avè l. Ou pral pran m pou move patnè. Gade. Pandansetan se ou ki pa t prezante m madanm ou. Banm di w byen, ou gen dwa avèk madanm ou w ap bay nimewo tele, w ap bay yon lòt fanm nimewo telefòn ou madanm ou pa ka wè non menn. Lè w fè 5, ou lonje 5 dwèt anlè konsa. Ou lonje l pa dwèt. Epi moun nan gentan, l ap ekri l pran nimewo a monchè. Wè ou menm, ou toujou gen anpe bon konsèy. Men nèg k ap bay konsèy. M kenbe sa. Misye bon nèg ou pa bon. Wi, m kenbe sa. Men moun k ap pale. Bon wè. M pral di nou yon bagay. Ou wè, pou dènye plezi m viv. M kwaze yon demwazèl mesye. M annik pran 1000 goud, m chire l, m ekri nimewo telefòn mwen nan yon bout. Bondye tande m li vin dèyè lòt bout la nan men m wi. Li enterese monchè. Sa bon. Yon bout 1000 goud nan men m. Sa bon. Sa bon. Li enterese vin chèche sa. Sa e meyè slogan met la. Mesye, m pral di nou yon ti bagay. Si n ap gade fason ke mond lan prale la kounye a la, nou pral wè bagay yo. atè. Kòman w ye bebe? Mwen anfòm wi. Apa m pa janm wè w. Apa m pa janm wè w manman, sa w regle? M la wi, m pa tande w menm. Konsa w lage m, menm yon kòl ou pa janm ban mwen menm. W ap byen pase. M rele w, m pa jwenn ou. Ko e kòman w fè pa jwenn mwen? M rele w, w ap byen pase. M pa janm tande w. E kòman w bouje menm, sa w regle? Ou konnen, tout bagay la m poze. W ap chat ou gen mennaj? M pa sa pitit. Ban m zen an byen wi. M poko gen non. Mwen m beton an m pran la pitit, on zen m gen pou ou. Avan yè, yon ti dam m gen avè l l ap esplike m de yon maestro Dave. Ti mond lan prèske fini. Tèm li fini. Mond la ap fini. Paske lè w ap gade kounye a la pwofesi yo ap akonpli. Mond la ap fini avè nou. Anben, si li rete kounye a la se nan fanm sèlman n rete Kris vini nou p ap sove non. Sa misye ap di la? Nou gen dwa vole avè l monchè. Kòman n ap fè vole a? On ka piyo oubyen on pa piyo? N ap pran woulib. Ah, ok. Hey, hey, Kris, an nou woulib, an nou woulib. Tande, tande, tande. Tande. Se nou menm dèfwa lè n ap pran plezi, wè nou chante o kite n jwi lavi n, kite n jwi lavi n, nou pa konn kilè n ap mouri. Men lavi a pa sa. Lavi a pa sa. Lavi a gen sans li. Paske fò n konnen gen yon moun ki te kreye nou, e moun sa ki kreye nou an, li kreye nou pou glwa li. Se yon siprèm li ye, li pa lòm. Eskize wi, ou di yon bèl bagay wi, men ban m poze yon kesyon. Ah bon? Èske depi lè m pa twò la e pastè w t ap aprann oubyen? Monchè, lè m ap fè konsta sa ki ap pase nan mond lan, lè m gade jan vi m prale, mwen wè si m pa t aksepte Kris, m te nan erè. Paske pandan m fin aksepte Kris se yon lòt bagay. M te konn ap fè kòb avan m te legliz. Lè m depanse kòb yo, kòb yo depanse nan move kondisyon. Kounye a, pandan m vin ak Kris la, m te mèt gen 1000 goud nan men m, 1000 goud sa ka ban m yon semèn. M te mèt gen 500 dola nan men m, m konn kòman pou m jere l. Men pandan ke m pa t nan Kris, m pa t gen jesyon lakay mwen. Kòb la pase, l pase, l pase tankou se fèy bwa. M tande tout sa w di. Enben baz, m pral fè yon ti kout avan, m poko fini. M ap bat pou m fini avan. Pase fanm ki ap di m Jakmèl Benè, Jakmèl Benè, Jakmèl Benè sa, fòk m gade kòman bagay la ye anvan. E mwen menm m varye wi mwen menm. Tande, e feeling Jakmèl Benè a w wè? Ou poko janm wè yon fanm ap mache l ap site non a dèyè l? Kino, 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 Kino. L ap esplike m de yon maestro Dave. Ou wè l di m eleman sa, li gen madanm li, l bay fi sa tout sa l bezwen, li gen nan men. Ou konn tande gen nan men? Men m poko wè kòman m pral rive sou misye, fò n chwazi yon plan, fò n trase yon plan wi. Oh, fò n rive sou li. Nou pa bezwen enjenyè non pou n trase plan sa papa. Fò n rive sou li. Sa w wè menm? Men kote w panse li rete menm? Si m bezwen l m ka jwenn li pase yo esplike m kot baz li ye. Kote l konn chita. N ap fè nan baz li paske bagay yo pa bon pou nou la. Se yon nèg ki gen lajan konsa fò nou ka brase l. Pandan se tan m wè bagay yo pi bon pou ou pase m. Lè w byen fre, byen bèl, byen A ou konnen ou pa ka jete kò a. Men efò n ap fè. Fò n rive sou li wi. N ap rive sou li. Pase m pa konn kòman m ap jere sa lari a pa bay anyen. Ou mèt lage sa nan men m, m ap rive sou li. N ap jere bagay yo. Fò n pale wi. Ou lage m twòp. M pa lage w, m pa jwenn ou, m al lakay ou, m pa jwenn ou. E sa w ap fè la? Poze m poze m la wi. E sa w ap fè pou m gade w? Ou pa pou w ap leve m. M ap sòti. Oubyen an ale? Non, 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 pitit. Sa ka rive m tou, m ka tou rive lakay ou.